Men analiz boul cho ke nou pote pou ou pou tiraj 14 fevriye 2026 la. Bon, wi, jodi an la se 14 fevriye, e yon jounen lanmou, yon jounen kote ke chokola pral fè kenken, e yon jounen tou kote gen anpil ti poto ki pral bay, gen anpil ti manti tou pral bay. Antouka, nou menm, nou jisteman la pou nou di ou bòn fèt Sen Valanten, e m swete tout moun e byen enjoy jounen sa a, ok. Pran ti madanm ou, ti mari ou, ou konprann, fè l ti sipriz, fè kè l kontan, ou konprann, achte ti chokola ba li, achte ti bouke flè, ou konprann, fè l ti sipriz, fè kè l kontan. Antouka, m pa swete pyès moun pran nan poto, m pa swete jounen sa pase mal pou pyès moun, men nou konnen ap toujou gen sa. Antouka, maten an la zanmi m, nou pral gade pou nou wè kisa nou kapab remèt la pou tiraj Georgia, Florida, New York lan la. Donk, fanatik yo, premye gen moun la ke mwen la n ap kenbe 42. Donk, jan ke m t ap di nou l depi yè, 42 s on boul ki pa t sipoze pa vini. Men kòm nou konnen se jodi a ki 14, donk s on boul ki te plis pou jodi an, ebyen jodi an la nou pote boure sou li. Ebyen, e jis avan m ale pi lwen, si w poko abòne, si w fèk ap fè konesans avèk nou, mwen envite w fè sa kounye a, abòne epi aktive klòch de notifikasyon. Si w wè ou pa wè videyo m ankò, se paske w pa abòne avèk mwen. Abòne, aktive klòch de notifikasyon. Pe enpòt sou Facebook, sou YouTube, sou TikTok, abòne. Ok? Sa a li vrèman enpòtan. Donk la fanatik yo, kite yon like sou videyo sa a, pataje videyo a avèk yon pwòch ou, ok, ki konn jwe bolèt byen antandi. Donk la, maten an la, nou pral eseye wè kòman nou kapab senplifye bagay yo. Trè senplifye bagay yo, ok? E la guys, e si ou an Ayiti, w ap jwe bòlèt, toujou fè fich ou nan Avantaj Pa m, pi gwo bòlèt peyi a. Telechaje aplikasyon Avantaj Pa m nan, enskri sou li. Epi, lè w ap enskri sou aplikasyon Avantaj Pa m nan, sonje rantre kòd parenaj 14 74 12 74 pou kapab jwenn 50 pwen gratis pou fè fich ou. Ok? So la fanatik yo, e jodi an, se dènye jou spesyal VIP a. So guys, e pye kout pran devan. Ekri m nan plus 1 809 205 70 83. So yeah, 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 m pa ka pa fè yon pase sou kòmantè sa. E bon, m oblije ri, m oblije ri, e ban m wè si m kapab pataje l avèk nou. Ok, e ann gade pou n wè, gade kòmantè sa pou nou wè. Èske nou wè l? Èske n ap wè l byen? Nou wè l byen? But m pa oblije, m pa oblije li kòmantè la, men m prefere fè nou gade l de preferans. E kisa m kapab di? E m panse ke si, alò, moun ki fè kòmantè a rele e Emily. Emily, m panse ke m p ap di w sa m ap di w la pou m fwase w non. E men m espere ke w pran l nan sans ke w fè kòmantè, e ou fè kòmantè w la. Si w pa fèt moun, se pa fòt ou. Men si w mouri bèt, se fòt ou. Paske otomatikman w ap evolye nan yon milye, wi, l ap fasil pou, kòmsi, yo, defayans ki gen nan milye a, l ap fasil pou l ankre nan ou. Men m panse ke plis w ap kotwaye moun, plis ou wè kote moun viv, plis ou wè kijan moun viv avèk moun, gen kèk ti chanjman ki ta sipoze fèt nan ou menm. Donk, e pou kòmantè w la, kisa m vle di w? Bòlèt la se yon jwèt li ye. Li gen 2 faktè ladan l. Ou kapab pèdi, ou kapab genyen. Ou konprann? So, sa m pote pou nou yo chak jou se pwobabilite ke yo ye. Nou kapab wè m la, m se yon jèn, m pa itilize mistik, mwen pa itilize de bagay sirnatirèl pou m pote pwobabilite pou nou. Donk, se yon kalkil mwen fè. Vu avèk abilite ke m genyen nan kalkil yo, m jis travay pwobabilite yo pou nou, m pote yo pou nou. Donk, e sa m kapab di w, m kapab di w ke dezole si w jwe avèk mwen w pèdi, men, e kòmantè w la, e m pa konn nan ki objektif ke w fè l, e sensèman, m pa di w fòk ou jwe avèk mwen. Non. M pa janm enpoze w sa. M pa janm di w fòk ou jwe avèk mwen. Tout moun k ap jwe avèk mwen yo, se yon desizyon ke yo pran. Donk, yo swiv mwen, yo renmen jan m frape, yo gade videyo m yo, yo jwe avèk mwen. Men, e kite m di w, lè m lage pwobabilite yo, zanmi m pa lage yo pou ou. Alò, ni fèt, m pa lage yo pou jan de moun tankou yo. Ok? Antouka, N ap mache cha a, e m di w sa ankò, m pa fè pèsonalite non. Ok? Donk la fanatik yo, e ann ale. 42, se premye grenn boul nou sipoze kenbe la pou maten an la. Donk, yè swa nou frape nan 33. 33 nan Georgia. E m pa t chwazi presipite sou bòlèt lan. So, malerezman, lè n al fè e kalkil pou Florida avèk New York, so sa pase trè mal. Nan moman la fò m di nou la, bòlèt lan, l ap malmennen nou. Sa a pa gen deba sou sa. Ok? Donk la fanatik yo, nou pral gade pou nou wè èske maten an la, nou pa prive frape nèg yo la, jan ke nou swete l la. Men, sepandan, jan m di nou la, n ap senplifye bagay yo. 42, se yon boul ki vrèman bèl, swit avèk 33 ki sòti ki se boul menm fanmi avèk li, paske 3 plis 3 li bay 6, 4 plis 2 li bay 6. Nou genyen 95, e m kwè ki pote boul sa, 24 42. 20 pote 24 42. Si nou fè mwens 3 nan 27, ap rete egzakteman 24. E 02 pote 24 42. 75 pote 24 42. Donk, 61 li menm li pote 42. Ok? Paske otomatikman ou fin jwenn 12, 21, ou wè ou pote 61, se paske ou pral vin avèk 42 pa la swit. Donk la fanatik yo, e 17 pote 24 42. Donk, sètadi si w di 17 plis 17, l ap ba w egzakteman 24. Donk, nou konnen, metòd sa a, l pa sèvi avèk je retyen. Donk, lè w fin fè 7 plis 7, l ap ba w 14, wi. Donk, w ap jisteman poze 4 lan, ou retire 1 nan afè moun, epi w al fè 1 plis 1 k ap ba w 2. Ebyen, l ap vin bay 24. Donk, fanatik yo, e 24, bon, an efèt, li plis 24 ke 42, ok? N ap plis peze 24 pou mwen. So, la fanatik yo, se yon boul mwen wè nan Florida avèk New York, men li plis pou New York, ok? Li plis pou New York. But, an efèt, maten m te swete kanpe avèk 2 grenn boul. Dezyèm grenn boul la, kisa l t ap ye? L t ap 38. M te swete kanpe avèk 2 grenn boul sa yo sèlman. Men, lè m gade, m wè 38 lan, e dèyè 33, dèyè 20, dèyè 66, dèyè 27, dèyè 61, lè nou mwens 17 nan sa ap rete 83. E se yon boul ki ta sipoze vini maten an tou. Ok? Donk, mwen chwazi vini ansanm avèk, mwen chwazi vini ansanm avèk 38 la. Donk, se yon boul ki pa gen tiraj fiks. Kòm etan done ke yo te gentan ba nou 33 yè swa. Donk, sa ka rive Georgia pran 83. On ne sait jamais. Men, li pa gen tiraj espesifik. An efèt, la fanatik yo, n ap kanpe avèk 58 kòm yon boul retounèl. 58 se yon boul la pou nou reveye maten an la, piske li tonbe yè, li fè twazyèm lo. Donk, m panse ke jodi an la, li trè posib pou nou jwenn boul sa a ki se 58 ankò. Donk, se yon boul, li genyen 33 ki rale l, li genyen 20 ki rale l pou imaj. Alò, an efèt, pou miwa, nou genyen 95, si n ta pran revè li ki se 59, nou fè mwens 1 ladan l ka ba nou egzakteman 58. Nou genyen 02 ki pote 58 pou miwa. Nou genyen 75, ok, ki rale e 85. E si n ta pran revè l tou ki se 57, nou fè plis 1 sou li l ap bay 58. Nou genyen 61 ki rale 58. Donk, fanatik yo se yon bèl grenn boul. E veye l. Veye l, ok? Veye l, veye l, veye l. Kòm yè li te tonbe nan Florida, donk sa ka rive tounen nan Florida. An efèt, la fanatik yo, se avèk 3 boul sa yo ke n ap chwazi kanpe la. Men, e n ap fè 7 82 pou mwen kòm 3 chif. Epi n ap veye 2 maryaj pou mwen la fanatik yo ki se 42 38. E n ap veye 42 58. Donk, m panse ke pliske jodi an se samdi, Sen Valanten sa sanble non bèl jou papa. Wi, Sen Valanten, Sen Valanten tonbe nan wikenn, e pa vre? Sa w tande sa la, jounen sa la, son jounen gagòt wi. Sa k pral gen pandan jounen sa la? Antouka. N a ban m sa k tonbe dimanch. 15, 15, 15 fevriye, n ap di m sa k tonbe. Sèlman, sonje rezilta yo. Antouka, e guys, much love pou nou, ok. Mèsi avèk chak grenn nan nou ki rete vizyone videyo a jiska lafen e chwazi kite yon like e pral pataje li. N ap kwaze nan live rezilta 8 a.